Wandel non! Wandel non! Donk sitiyasyon an vrèman konplike zanmi m yo nan Chili, espesyalman zòn El Bosque. Donk moun yo vrèman pran lari, yo pa kapab avèk karantèn nan ankò paske yo pa gen manje lakay yo, yo grangou, donk yo oblije pran lari, y ap fè manifestasyon. Donk se konsa l ye. E bagay lan vrèman konplike nan Chili, espesyalman nan zòn El Bosque. Donk nou konnen, donk enfòmasyon sa nou dwe konnen yo tou. Donk li enpòtan pou mwen fè nou konnen kèk ti bagay k ap pase nan peyi Chili. Donk se enpòtan. Se enpòtan. Donk zòn sa li pa twò lwen mwen. E zòn sa m ap raple nou ke zòn sa li gen anpil moun ki pòv ladan l, anpil moun ki pa gen mwayen. Ok. Donk zòn sa li rele El Bosque. Donk gen anpil moun ki vrèman pa gen mwayen nan zòn sa, yo oblije pran lari, yo di yo pa kapab avèk karantèn nan ankò, paske yo pa ka manje. E bagay yo vrèman konplike nan Chili, bagay yo vrèman konplike zanmi m yo. Donk li enpòtan pou m te fè nou viv kèk ti imaj de sa. Poder finalmente sustentar económicamente a sus familias y de esta manera, con esta cuarentena.